Ariana Melissa. M ap toujou chwazi Ariana monchè, klè. Sa w panse? Ok, men kijan n ap fè l? Tant. Non, talè, talè, men se poukisa w chwazi Ariana? Poukisa w chwazi Ariana? Ariana se yon fi ki gen rèv. Ariana se yon fi kòmsi m kapab di ki ase kiltive. E m kapab fè nenpòt gran pwojè avèk Ariana. M kapab fè yon pakèt bagay. E pa fè m pa ka fè l avèk lòt moun ou di an non. Ou di Melissa non. Men gen sa ki rele yon liy a swiv. Èske w konprann sa m di w la? M plis nan liy Ariana ke nan liy Melissa. Ou konprann? M pral pyeje w. Nan siye mouda pa gen kanpe dwat. Tant w ap di Ariana, se tant n ap mete Ariana yon fason a yon lòt. E ou ka bay wi brother. Ariana Abi. Ariana Abi? M ap toujou pran Ariana. Ok, Ariana Cookie. M ap toujou pran Ariana. Ariana Black la. M ap toujou pran Ariana. M ap toujou pran Ariana monchè. Ariana Rutshelle. Pale Lim Show antre lakay ou ankò yon fwa, se yon plezi nan semèn nan. Donk, mentnan nou sou YouTube, nou sou Facebook, nou sou TikTok, nou sou IG. Se yon plezi jodi a nou avèk yon gran tonton atis nan kay la. Donk, se li menm ki pral gen chans pou l prezante li. E m ap fè nou konnen ke Berline avèk nou, Kervens avèk nou, Sheina avèk nou. Men jounen jodi a, li rezève egzakteman avèk yon tiktoker ki ap fè lari sou rezo an e ke mwen renmen anpil. Lè m di nou renmen fanatik yo, se pa nan sans ke nou panse l nan, se paske li gen yon talan ki trèman, ki vrèman ekstrèmeman avanse. Donk, e fason ke l wè lavi an, e fason ke l ap fè travay li sou rezo an, se vrèman a felisite. Donk, se Théo, e sèlman, avan ke m pase ak li, m ap di nou fanatik mwen yo, nan siye mouda, pa gen kanpe dwat! Théo, ou lakay ou la, e Pale Lib Show. Sa fè m plezi paske nou envite m jodi an, e nan Pale Lib Show pou m vin pale de mwen jodi an, e pou m reponn avèk tout kesyon ki posib yo. Ou vin Pale Lib Show! Mentnan nou pral pase egzakteman avèk Berline k ap salye fanatik yo. Hello fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Kervens? Hello la famille, nou retounen lakay la hein. Ann gad sa n ka fè. Sheina? Fanatik mwen yo, fanatik mwen yo, kijan nou ye, kijan nou ye? Alò jodi an se yon plezi pou m kapab ansanm avèk nou, ret branche pou n wè sa nou gen nan djakout nou. Nou pral Pale Lib Show, se yon plezi, donk nou konnen Pale Lib Show se de sante, edikasyon avèk deba sèlman l pale. Men jounen jodi an se vrèman diferan paske nou gen avèk nou Théo, se yon gran tikteyè, tiktokè, sa pa, sa pa Ti John, Ti John, Ti John, Ti John. So se pa deranje, se yon gran tiktokè ki avèk nou nan kay la jounen jodi an. Donk m panse ke nou pral lanse avèk li e li pral pale nou de stabilite l sou rezo an e pakou li tou e sa ke l renmen, sa ke l pa renmen e pozitivite ke l pral pote avèk fanatik yo, avèk moun ki ap swiv li yo, avèk moun ki pa t konnen kèk vi prive de li menm tou pral eseye dekouvri l. Mennaj li, èske l marye deja, èske l fiyanse, konbyen pitit ke l genyen. Bon, li pa oblije di ki bò l abite paske n ap viv nan yon peyi ki vrèman danjere. Men, nou avèk nou Théo, fon ti pale nou de ou menm an swa, kijan w te lanse karyè w? Nòmalman, m ap fè, alò, m ap kòmanse pa non m ki se Jeff Théodore, e mwen nan Pale Cho jodi an pou mwen vin pale nou de mwen, paske gen moun ki te konnen m, gen moun ki pa t konnen m, ok. Nòmalman, mwen se fondatè Penteo, se mwen menm ki kreye Penteo, se yon platfòm kote ke mwen mete penti an valè, ok, mwen bay kèlke atis tou, atis pent, opòtinite pou yo kapab fè sa m ap fè a tou, paske sa prèske pèdi valè l nan peyi an. E se yon plezi pou mwen kapab toujou pote. Alò, kontni sou rezo a, se penti ke m fè, m fè tatouaj tou, m se yon tattoo artist, nòmalman. E tout kesyon ou kapab poze, bèt. Bon, mwen se vrèman a felisite, paske nou kapab remake, domèn ar sa, se pa yon bagay ke yo twò valorize, sitou nan peyi nou an. Nou kapab gade aletranje, kote ke gen moun k ap siyen gwo kontra, e ke m kwè Leta peye moun sa yo menm k ap fè travay sa a. Paske lè w pran tan pou fè pòtrè yon moun, oubyen ou gen chans pou design quelque chose nan mi yo, eksetera. Donk se pa yon bagay ki osi fasil. E se yon enspirasyon ke l ye lè w ap fè kèk ti desen. Men, kisa k te pouse w e al aprann sa a? Jounen jodi a ki vin bay moun sa a? Alò, m p ap di se aprann m aprann li kòmsi pa moun, men m kapab di se yon fòmasyon otodikdat, ou konprann, paske se mwen menm ki fòme tèt mwen. Alò, se mwen ki aprann fè desen. So, depi piti, m ap desine, ok? Epi, vin rive yon lè, m di, m ap deside fè penti, paske nòmalman, avan m te konn penti, m te konn fè desen avèk kreyon, plim, etsetera. M gade sou imaj lan, m repwodui l, oudimwens mwen leve l, apre sa m travay li apa, ok? Men kounya la, m te vle fè yon bagay kòmsi ki plis ale kòmsi odela. Mwen deside antre nan penti, m fè tablo, m travay nan mi, eksetera. Epi, but vwala, se kòmsa. Alò, pa gen vrèman kòmsi yon moun te ka ap dikte sous enspirasyon m. Se mwen menm ki te tou leve m jwenn m ap fè desen, but m pa ka nye l, ok? Epi m jis pran l m mete l an valè, epi m mete l an pratik. Ya, men m bay mesye dam yo aksè, m pa konnen si Sheina e m gen aksè avèk atis la, m ka poze nenpòt kesyon. Men pou n ale pi lwen, e sektè pa m, kisa ojis ke w jwenn ladan l lè ke w ap fè yon desen kèlkonk, oubyen w ap fè pòtrè yon moun, ki jan enspirasyon w vini? Paske natirèlman gen moun se anba pye bwa, gen moun se sou rezo an ankò yo jwenn enspirasyon, gen moun se rechèch ke yo fè. Mentnan, ou menm ou gen dwa, gen moun se kleren tou ke yo bwè, alkòl, yo konsome pou yo kapab gen yon enspirasyon ki anraje. Paske lè y ap gad travay ou sou platfòm ou, se vrèman fenomenal. Alò, m kapab di enspirasyon m, se pa kòmsi yon bagay ki vini menm jan ansanm avèk enspirasyon tout moun. But kòm m pa konn kòman tout moun enspire. Men mwen menm pèsonèlman, jan m enspire, but m gen dwa rete la, ok, m dans le calme, epi gon bagay ki monte nan tèt mwen. M pa jis al travay sou le coup, men m pran du tan pou m reflechi, pou m fè baz lan dabò, apre sa pou m pase a laksyon. But se konsa mwen enspire pou m travay. Ok, paske si m gon ide la, kòmsi pa egzanp, m gen dwa gon tablo m bezwen fè, epi gon premye ide ki vini, se plizyè ide ki mennen èv ke m bezwen fè a, ok. Men si tout fwa m poko jwenn pyès pou m fè, w ap wè m toujou fè yon fason pou èv mwen yo kapab otantik, paske m pa fè èv idantik. Ok, lè m fè yon èv otantik, m konn pran dè semèn, dè mwa avan m reyalize l, paske m pa just vini d'un coup, m annik ap kase tèt mwen nan yon bagay pou m jis fè l. Ok, m jis panse, m reflechi, m mete premye ide sa sou kote, m panse ankò, m mete dezyèm ide a sou kote, aprè sa m fè jis konbinezon epi m jis pase a laksyon. Epi se kòmsa. Gina, pral yon kesyon. Ok, premye kesyon m pou ou, se kijan ke ou konte prezante tèt ou pou moun ki poko konnen w? La egzakteman ou dimwens atravè dè aksyon? Bon, m panse la egzakteman. Ok. Pou moun ki poko konnen m, mwen se Jeff Théodore, connu sous le nom de Penteo. E anpil moun tou yo rele m Kaptenn Ayisyen paske avan m te konn fè mizik e m fon poze sou mizik lan pou lenstan, ou konprann? But non atis mwen se te Kaptenn Ayisyen. Anpil moun te gentan konnen m sou non sa. E pou kounya la anpil moun ap rele m Penteo, men se pa Penteo m rele, mwen rele Jeff Théodore. Se mon nom d'artiste, ok? E Penteo a li menm se li menm ki non antrepriz mwen, ok? Se yon platfòm ke mwen kreye espesyalman pou mete penti an valè, ok? Nòmalman se kòmsa, se Jeff Théodore. Men, e, tankou se Jeff Théodore la, se egzakteman non dat de nesans ou. Wi. Ok. Bèl. Kesyon mwen gen pou ou, ki travay ou fè ou fyè de li? M fyè de tout travay mwen yo nèt. Men egzakteman, kanmenm gen youn ki. Ki epate w. Ya. Alavni, kòmsi ou gade li epate w. Nòmalman tout travay mwen yo toujou epate m, paske nòmalman mwen evolye chak jou. Pa gon travay, pa gon travay ou fè epi se travay sa ou di nan tout travay m fè se sa m pi renmen, se sa m pi like. W ap pale de èv atistik mwen fè yo di mwens? Evidaman. Wi, se pou èv atistik ki epate m gen yon pakèt èv mwen renmen, kòmsi gen èv m plis renmen ke lòt. Byen domaj yo pa la pou m ta kapab montre nou, ou konprann? Men gen yon pakèt èv ke m pi renmen ke lòt. Men m gon kesyon ki bay, paske natirèlman ou gen dwa fè yon travay ke ou wè piblik lan rive sou li, rive sou piblik la anpil, atire piblik la epi ou menm ou pa twò love li. Men alò, men sa k vin pase. Nan, sou pwen sa, se pa tout tablo m yo piblik yo konnen paske mwen poko mete èv atistik mwen yo deyò vrèman, ok. Èv mwen yo plis ekspoze nan salon lakay mwen avèk nan chanm mwen. Paske avèk Artisanat Fête tou m te patisipe dènyèman, gen yon pakèt moun ki wè èv mwen yo, ok, yo kontan. Men gen gon èv mwen te fè, paske m renmen fè èv kòmsi ki baze sou koulè, paske m renmen koulè anpil. W ap wè èv mwen yo souvan gen koulè, epi si yo pa gen koulè, w ap wè yo nwa e blan ou dimwens nwa. Ok, gen yon seri de èv ke m fè, lè moun yo wè l, m wè moun yo kòmsi gen yon lòt vizyon de li, e mwen menm, e pa kont, se pa vizyon sa m gen de li, ou konprann sa m di w la? But sa rive sou anpil èv ke m fè. Men sa k fè ou pa eksplwate yo deyò, ou mete yo deyò pou plis moun ta gen aksè a achte yo e wè yo? Piblik lan. Nòmalman gen yon preparasyon ki ap fèt espesyalman pou sa, paske mwen pa ka pèmèt mwen pou mwen prezante èv mwen yo nenpòt kijan, ok, paske m se yon nèg kòmsi m renmen pèfeksyon, m renmen bote, ok, e fòk mwen fè yon fason pou èv mwen yo kapab gen plis valè. Tank èv la plis ra, li gen plis valè. Sheina. Ok, dezyèm kesyon m pou ou se, Kilè ou te kòmanse enterese nan atis? Fè penti? Ya, wi, kilè ou te vrèman balanse a ki laj? Monchè, kilè m vrèman enterese? M kapab di se lane 2025, onètman. Pa kont, m ap fè l depi lontan. Depi lè m piti m ap fè l. Men m te vrèman enterese depi lane 2025 paske PNT yo fòme 2025, ok? E se te devouman pou m te ale nan atizana fèt. Alò, m te tande pale de atizana fèt. Chak ane, m tande atizana fèt ap kraze. M di ok, nòmalman, pi gwo eksplwa pou m fè ane sa, se patisipe nan atizana fèt, fè moun dekouvri m. But se konsa mwen vin kreye PNT yo. Epi mwen kòmanse vin fè nouvo èv, kòmsi ki gen plis valè e ki pi gwo tou. Ou konprann? Epi m kòmanse ap travay, m travay, m travay, epi m patisipe nan atizana fèt. Se te de siksè. Ya, men Berline, ou pa gen yon lòt kesyon pou w ta poze atis la? Twazyèm kesyon pou ou, ki èv ki reprezante pèsonalite w? M ka di tout èv mwen reprezante pèsonalite m, tout èv mwen yo nèt an jeneral. Paske se idantite m, se non m ki siyen sou yo. Èv yo se ou menm an swa. Se mwen menm. Ok, se enspirasyon m, donk se mwen menm. M kapab di tout èv mwen reprezante m. Ou pale de antrepriz ou kreye. Sa k pouse w kreye antrepriz sa? Èske se sitiyasyon peyi a oubyen se de jèn menm jan avè w, de jèn atis ou wè k ap soufri oubyen ar, ou tèlman gen yon lanmou pou ar epi ou di ban m kreye yon antrepriz, kanmenm ar a pran nesans ankò? Ok, sa k vin pase, jan m sot di talè a, m renmen sa ki gen rapò avèk pèfeksyon. Byen ke rien n'est parfait, men pèfeksyon an m renmen l. M renmen lè moun pale byen de travay m ap fè. Ok, ann pran egzanp, e si m kapab di, gon seri de atis pent mwen pa vle kòmsi pou m sanble avèk yo. Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè mwen kreye yon seri de bagay kòmsi ki toujou parèt kòm yon bagay ki diferan. Ki inik. Ok? Ki inik. Ki vini de mwen menm. W ap wè yon seri de aktivite kiltirèl m konn fè ki ase edikatif pou jèn yo. Paske m gen yon konba ke m ap mennen. Fòk penti repran valè l ankò nan peyi a. E sa fè mwen te vini avèk yon emisyon ki se Voix des artistes. Mwen pran kèlke atis pent, mwen poze yo dè kesyon, mwen fè yo rekonèt èv yo fè, ou konprann? Fè piblik la dekouvri kiyès yo ye vrèman, paske sa kòmanse pèdi valè. Nòmalman, se sa ki pèmèt, ki pouse m kreye PNT yo, paske m vle fè tout sa m ap fè yo diferan e pou yo parèt bèl nan je moun. Men èske ou poko jwenn kritik? Kijan ou pran kritik sa yo? Ann di ke ou ta fè yon èv, ban m pran egzanp, ou ta pent lanati, lè m di w lanati, ou ta pran, paske gen anpil moun ki pa renmen, ou ka fè yon senp tanbou pou mwen se vodou li ye. Yo pa danse koulè sa. Sa poko rive w fè yon tablo ki ou fè l pèsonèl pou ou menm, ou jis fè l, men lòt moun gade l sou fòm mistik oubyen yon lòt bagay. Kòman ou pran ti kritik sa yo? Alò, tout èv yo toujou gen mistè dèyè yo. Tout èv mwen yo toujou gen mistè. Ok? Men, si se pou kritik, si se pou kritik, w ap bèl jwenn kritik, gen bòn kritik, gen movèz kritik. M jwenn bòn, m jwenn movèz. Men m toujou fè an sòt ke m jwenn plis bòn kritik ke movèz kritik. Mwen, daprè mwen, m panse ke tout kritik pèmèt ke yon atis avanse plis. Klè. Paske chak sa yon moun di, li pèmèt ke w travay plis, e fè chanjman. Men objektif lan se jwenn plis bòn kritik ke movèz. Wi, men kounya se kòman w konsevwa yon movèz kritik, kòman w wè l, kòman sa rive sou ou. Sa yo pa janm rive sou mwen. Paske yo pa pote chanjman lakay mwen, yo pa pote motivasyon pou mwen. Paske souvan ou ka pa ap tann kritik la yon kote, kote ou pa ap tann li an se la l vini. Wi, anpil fwa sa konn rive. Paske ou konn fè yon bagay, vizyon ke w genyen an, moun nan pa gen menm chan de vizyon ansanm avè w. Ok? Ou gen dwa fè yon èv, epi moun nan, sa l ap gade a, li di, yo, si w te fè sa de preferans, li t ap pi bon. Men nan mwen menm, m pa t wè si w te di m sa. Èske w wè sa m di w la? M pa t wè si m te fè sa, si l t ap jan w panse l lan. Èske w konprann sa m di w la? Paske toujou genyen sa ki rele, kèt, m pa wè kòman m ka di l non. Men nòmalman, le goût est relatif. Pafwa mwen menm, atis lan konn gon vizyon ke l ap fè yon bagay, epi moun ki ap jije an, li gade l nan yon lòt ang, li gade l sou yon lòt aspè, epi se aprè eksplikasyon l va di, ah ok. Ou atire atansyon m avèk yon bagay, ou di ke kritik yo pa pote okenn chanjman sou ou. Non, m ap pale w de movèz kritik. Movèz kritik yo, men ou apèn sot di ke se movèz kritik yo ka pèmèt yon atis avanse. Non, se pa sa m di. Alò, mwen di w, mwen toujou fè an sòt ke mwen jwenn plis bòn kritik ke movèz kritik. Ok, ann pran egzanp, mwen fè sa kòm yon èv, ok? Mwen jwenn 10 moun ki di m, yo, sa bon man, keep it up. Epi gen 2 moun ki ap kritike m kòmsi de fason movèz, ki ap di m, ah, sa pa bon, bagay sa yo, this, that. Li pa piti mwen. Li pa, non, li pa enpresyone, li pa fè anyen pou mwen. Sensèman. Ok, twazyèm kesyon m pou ou se, ki moun ki te ankouraje w plis okòmansman nan domèn ke ou ye a? Pèsòn pa t ankouraje m. Mwen menm ki ankouraje tèt mwen sèlman. Donk moun lakay ou pa t gen yon de moun lakay ou omwen ki pa t, ki te plis tou al nan doktè? Ebyen se sa m di w, se mwen menm nan domèn sa m ye a, se mwen menm sèlman ki ankouraje tèt mwen ladan. Pa t gen moun ki te vle l. Kòmsi, ou konnen paran ayisyen lontan, depi w ap fè penti yo toujou di a ou menm ou gen pou w al fimen sesi, ou gen pou w al bagay this that. Kòmsi gen yon pakèt ide negatif kòmsi ki toujou ap vini, konprann sa m di w lan? Men tout motivasyon se mwen menm ki te toujou konnen l. Ou wè, se mwen menm ki motive tèt mwen, lè m tonbe se mwen ki kenbe men m leve menm ankò. Ou konprann? M leve tèt mwen ankò, so sa vle di motivasyon se mwen ki motive tèt mwen. Sa vle di pa t gen moun vrèman ki te bò kote m kòmsi ki t ap di m yo, ok m jwenn patnè m lè m fè yon bagay ki bon, ki di m yo, that's good. Kontinye fè l. Ou konprann sa m di w lan? E m jwenn pi gran pase m tou ki di yo, si w kontinye w ap pèsevere, si w pèsevere, w ap rive, w ap kapab fè sa w bezwen fè a. Yeah. Like, èske pa egzanp, paske kesyon m pral poze w lan li un peu pèsonèl, m se yon nèg ki takinan, tankou pa rapò avèk cheve w, mwen renmen cheve nou. Like, men. Non, pa rapò ak dread la. Ok. Non, ok, cheve w. Cheve kanmenm. Epi ou pèse, n'est-ce pas? Epi ou tatouwe. Èske nan anviwònman w, epi an menm tan, èske pa egzanp nan anviwònman w, ou pa jwenn kritik sou sa pandan ke se yon atis pent ke w ye, ou konn fè tatou, epi ou tatouwe, ou dread, ou pèse. So, paske kritik an Ayiti yo sitou sou sa, li. Yeah. Klè, nou konnen kòman sa ye. But sa, Kominote nou an nye sa. M ap di w chak jou. Men kounya, au jour le jour, kòmsi pa rapò avèk atant yo te genyen, alò, moun nan antouraj ou, avèk moun lakay ou, fanmi ou, etc. Atant ke yo te genyen, but lè yo vin wè le contraire, yo fini pa kòmanse aksepte. Ou konprann sa m di w lan? Paske gen epòk, papa m pa t janm vle kòmsi menm cheve m te menm nan wotè cheve misye. Ok? Cheve, nan wotè cheve misye, m pa bezwen di w anyen. Nan cheve misye li menm, li te ka pi wo, pa, cheve misye pa konn moute pi wo ke wotè li a. Men se sa m ap di w, pou m montre w diferans. Sa dènye limit li menm. Ah, men se sa m ap di w, pou m montre w diferans lan, wi. Kounye a la gade longè cheve m, wè kote cheve m rive. M di w, alepòk, lè m ap grandi, papa m pa t vle cheve m nan wotè cheve misye. E pou m montre w ke kòmsi bagay yo te nenpòt kijan, kòmsi yo pa vle w fè yon seri de bagay, jis pou kòmsi pou w pa tonbe nan. Mentnan èske pa gen pale anpil moman sa yo? Pale anpil la pa gen vrèman, paske m fèk sot di w sa menn, atant yo te genyen an se pa sa l ye. Yo te toujou panse ke ok, depi w trese cheve w, ou dimwens depi w gen tatwaj sou ou, ou gen pèsing, w ap soti yon move moun, ou pral antre nan movèz afè, ou pral fè zak, ou pral desi, ou pral dat. Men lè yo wè totalman se le kontrè. But yo fini pa aksepte l, sa va. M panse ke nan Siye Mouda, pa gen kanpe dwat, n ap pran yon ti poz e n ap tounen talè. Nou antre lakay ou avèk Ibiza, DG Antonio, so Widberline, Josky, nou kapab di Salem Academy, Loulou Bar Resto Hotel, se yon plezi. Donk nou lakay nou ankò yon fwa, Pale Lib Show retounen aprè poz lan avèk atis pa nou Théo epi medam yo. Donk n ap kontinye, Théo kesyon m pou ou, paske talè a nou te plis ap pale sou èv yo. Mentnan. Eskize m, talè, talè, lè w di ou antre avèk Théo epi medam yo. Sa vle di. Wi, tankou, wi, men li senp, li senp wi. Sa vle di. La nou 3 fi. Mwen menm avè w nou endividyèl. Nou chak la e gason nou ye. Ou konprann sa m di w la? Se yon bagay ki trè senp. Ou konprann? Yeah, nou 2 gason la, 3 fi. Ou konprann? E Jezi te mouri nan mitan 2 vòlè. Pa vre? Misye li menm chita nan mitan 2 pentad. 2 ti ti. 2 pentad. M pa di vòlè. 2 pentad. Men, sa l di an di. 2 pentad kò, 2 pentad. Ou di yo pentad. 2 pentad. Pentad mawon. Pentad gato. Men sa w di la. Wi, li reponn, wi, li reponn. Ou dakò? Li dakò. E èske w dakò menm? Non. Ou pa dakò? Sa ke w pa dakò? Se pa yon pentad. Sa ke w pa dakò? Se yon lid. Ou pinèz. Bon kote nou ye? Kisa w ye? Ou pa anyen? Une personne. Une personne. Yeah. Tu es une personne. Yeah. Vraiment? Vraiment. Talè, kòman pèsòn sa ye? DG pa m. E pou ki pi gwo atis ke w fè tatou deja? M panse ke sa ap souvan rete pèsonèl, paske gen nèg ki pa renmen dekouvri idantite yo. Non, men ou se yon gwo atis tou, donk Yeah. m pa kwè. Non, gen moun m pa ka site nan show a, gen moun m pa ka di. Alò, m tatouwe pou yon pakèt moun nan vil la deja, men gen yon seri de moun, kòmsi lè w di pi gwo atis, non, m pa ka di kiyès. Ou pa ka fè pèsonalite. E men non, men ou fè, ou tatouwe, ou tatouwe plizyè atis deja. Yeah. Men kanmenm, men èske w pa ka enimere menm yon de? Non, sa m pa ka di yo. Paske, ban m di w, ou wè moun w ap di ki pi gwo atis la, yo vin fè tatouaj lakay mwen, yo pa vle m poste menm foto a. Ou konprann? Sa vle di, m pa ka dekouvri kiyès, m pa ka di kiyès. Tankou tatou, tatou sa yo, yon kote ki entim anpil oubyen ki. Jis de atis. Bon, non, kèt, wa, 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 wa. Men bon m di w yon bagay ki cool, ki cool. Yeah. Pafwa m konn remake lè atis la konn nan yon show oubyen nan yon emisyon, li konn pa gen pwoblèm a avwe yon sètèn choz. Tankou li ekri tèl mizik pou atis deja, pou tèl atis deja, men m pa wè ki pwoblèm ki gen la pou w se yon atis ou tatouwe yon lòt atis epi w di l. So, non, kòm m gentan di l pèsonèl, m pa ranse twòp, non. Non, sa va. Non, pa gen pwoblèm. Men, tankou, ki jan ke w wè l lè w ap tatouwe yon fi nan pati entim li? Pa egzanp, bò kwis, gen fi ki renmen fè tatou egzakteman sou ba yo. Èske, ki jan sansasyon an ye? Se kòmsi ou t ap tatouwe yon moun nòmal, kòmsi san anyen kòmsi ki kapab deranje yon moun. Non, men pa nòmal, yon lòt kote. Men se sou kò l kanmenm. Yon fi w ap tatouwe, ann pran egzanp, w ap tatouwe yon, non, e pa ou cheri. W ap tatouwe yon bèl grenn fanm k ap fè it. Sa vle di pa bèl grenn fanm. Pa bèl non menm. Sa vle di pa bèl grenn fanm. Tande, tande, w ap tatouwe yon bèl grenn fanm. Epi, bèl ti po wouj tankou Sheina. Epi, bò kwis. Ann di Blondedy Ferdinand. Ann di san kilòt. San kilòt? Hein? Non, li pa ka san kilòt. Li pa kapab? E si e sou tèt ba li t ap fè tatou? Sa se une autre chose. La san kilòt. Ann di l la. Ki jan sansasyon an ye la m vle rive? Alò, m poko fè l, men m pa konn sansasyon an. Fò w fè l monchè. Bon, m poko fè l. Ou pa sou fè tatou? Sheina Malone. M poko fè tatouaj pou yon moun san kilòt, man. Ok. Men kounya la, se sansasyon l bezwen, w ap fè pratik la. Kounya, di, non, men di m, di m, di m. W ap wè kòman sa ye. Donk, men ou fè l bò kwis kanmenm. Wi. Kèt e la m vle rive avè w la. E lè w wè misye pa konprann mwen Kervens. Men pale avè m non cheri. Cool avè m. Kijan w wè sa? M jis wè l nòmal. Èske fanm nan bèl? Èske fanm nan te yon bèl fanm alepòk? Tout kliyan m yo toujou bèl. Yo toujou bèl. Santi bon, rèd. On ti kliyan po jòn. Sa vle di ou poko janm ap fè yon tatou bò kwis epi ou pran yon kalòt oubyen. Kalòt? Lè m di w kalòt la kòmsi ou pran yon ti sant ki pa nòmal, yon ti sant ki vwòp, yon ti sant ki pa kore. Tout kliyan m yo toujou santi bon, Madji. M pa gen kliyan ki ka fè bagay sa. Avan w fè l tou, avan w fè l tou, avan w fè l tou, ou toujou voye yo kòmsi clean kò yo. A pa mwen k voye yo, yo vini tout clean paske yo konn sa ap vin fè. Se yon pakèt gwo gwo kliyan l gen, e pa moun bay. Men pou odela de kote m vle. Non, men gen moun ki ka, ou ka bon ti sant apa, ou pa vle di sa, ou ka bon ti sant apa. Ou konprann mwen. W ap fè tatou pou yon fi. Bèl ti po jòn. Byen gra. Epi, bò kwis brother. Non, non, sa m ka konprann li. Ou pa konprann non? Ou pa kote m vle rive a. Sa m ka konprann li. M ka konprann li. Paske sa purman pwofesyonèl. Ou konprann sa m vle paske moun ki fè ka kòmsi lè w mennen madanm ou jinekològ, yo pa sa? Wi. Jinekològ, jinekològ yo, lè yo ouvè l y ap gade, yo pa gen okenn sansasyon. M konprann sa. Paske li purman pwofesyonèl. Sa yo di l monchè, lè w moute sou XXX. Ou wè gen Son lòt pèleman, son, non, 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 son lòt bagay. Son lòt bagay. Non, monchè, pa gen kesyon de lòt bagay. Son mizansèn li ye. Son lòt bagay. Mizansèn, nan, men, an nan mizansèn nan. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. W ap, jan m te di an, w ap fè tatou pou yon bèl grenn fanm, po jòn. Epi, bò kwis brother. Hein? Byen gra. Epi se yon moun ou te konn tèks avè l, men konn ti kè konn tonbe bay. A di se yon moun ki enpresyone pa ou menm kanmenm, de talan. Se yon senp kliyan ki ekri m, kijan m pral fè nan ti kè, ti tèks ansanm avè l? Ok, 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 pa gen pwoblèm. Men èske ou pa janm tankou start menm? Start kòman? Ban m di w. Ou fè, ah, DG se gason ye, 3 kout tèt. Tande, men objektif lan. Ou fè yon lo kout tèt la. Tande. Bande pou kisa? Kòman ou pa bande a? Kòman yon gason bande? Se lè omwen ou gon bagay k ap pase nan tèt ou. Right? Tande, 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 tande. Ok, ann pi serye sou sijè a. Pou yon gason gon fi, pou l bande pou li. Kòman l ap fè l? Se si nèg la gon sansasyon, li gon panse nan tèt li, ok, li imajine yon seri de bagay, kisa l ap fè? Nòmalman moun nan vin fè yon tatouaj, right? Anpil fwa, Lè medam yo ap vini, yo souvan vini avèk swa avèk mennaj yo, dimwens akonpanye de yon zanmi. E menm si nou te nou de, tande, e menm si nou te nou de nan chanm nan, nan espas lan, n ap fè tatouaj lan, se tatouaj li just vin fè. Moun nan gen yon kilòt sou li nòmalman, ok? N ap rete pwofesyonèl. Tatouaj m ap fè a, m konsantre m sou li, epi l fini, ok, that's it. Wi, li pi pwofesyonèl, m konprann sa, m konprann. W ap di m tou, w ap di, w pa t ap janm vin la tou di, m frape entèl, m frape entèl pandan m fè tatou, ou konprann? Men ki rapò, mezanmi, m fè tatouaj, ki rapò frape m sa pale m la, mesye? Ant Sheina Belle, ok, n ap fè yon bagay ki antre nou la. E nou la, e nou la. Nou pa antre nou, monchè. Kamera sou nou antre nou. Li pa antre nou, li pa antre nou. Li la li antre nou. Non, monchè. Kamera sou nou antre nou. Sa m te di. An fè ti bliye yo. Men m pa ka bliye yo, m pa ka bliye yo. Si w ap fè l, n ap koupe epi n ap fè. Fò ti pale de atis la. De posti, wotè, de. Fon ti pale de li. Kòman w wè l? Kòman w wè l? Kòman w wè l? Kòman w wè l? Onètman. Kòman w wè atis la? Kòman w wè T-Will? Kòman w wè T-Will? De ti bab. Non, ah non, ou pa ka bay poul, ou pa ka bay poul. Ou pa ka bay poul. Ou pa ka bay poul. Non, kounye a se kòman w wè T-Will? Ti souri, an. Gade T-Will, ok, si m ta di dekri T-Will an 3 mo, dekri T-Will. Kounye a, lè w fin fè tout sa nou di w fè yo la, kounye a nou pral di èske si w ta al fè tatou, Non, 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 ann kite l fin dekri, ann kite l fin dekri. Ann kite l fin dekri kòmandan an. Ann ale, ann pale de G. Dekri T-Will. Pou mwen menm, sa ke mwen wè nan Théo, se yon moun ki trè rezève. Gad kote l gentan rive, li rive nan rezèv li, mwen m pa rive la non. Mwen nan bote m ap pale. Non, non, tout la, tout se bote wi. Mwen gentan tonbe nan bote enteryè w ap pale la ou menm. Bèl odè. Mwen m kout. M te gentan konnen a wotè m. M te gentan konnen a wotè m. Se la w la pran mwen nan. Ou la m pran, men a wotè w la ou menm. Alò, nou di dekri nan 3 mo, n'est-ce pas? Non, pa fòseman 3 mo. Pa fòseman 3 mo. Pa fòseman 3 mo. Ok, mwen menm, ok, m deside. Li se yon moun ki trè rezève, bèl odè, epi m kapab di atansyone pa rapò fason ke li ap pale ansanm avèk nou. Wi, li atansyone. Hey! Woy, Théo! Talè, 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 talè. On fi ka fasil tonbe pou li. Ni de Men sa m chèche konnen, mesye. Sa pral depann de fi an. Non, ok, èske w tonbe pou li? Èske m tonbe pou li? Non, mwen chita, mwen se tonbe, men. Pa chita, chita, men. Non, mwen se tonbe. Non, non, li ka chita, li ka chita. Pa chita, mwen se tonbe a. Èske w wè, Sheina, li fasil pou on fi omwen pou kòmanse pou ti apresyasyon. Kòman misye vle rive menm? Paske de wotè, de vizaj, non, m pa konprann. Linèt. M byen di w, sa pral depann de fi a. Èske li renmen wotè lan? Èske w renmen gason wo? Wi, m renmen gason. Ok, ok, ok. Men, pa bezwen pale, pa pa ou fi. Ou pa bay plas la menm. Ou pa bay plas la. Hein? Kote misye antre la? Ou pa kout tou menm. Ou pa pou plas la. Ey, ou pa kout tou. Men Berline di kò kraze. Hein? Tande, tande. Èske w panse ou menm, ou ta rive nan yon pozisyon, w al fè tatou lakay misye? Pa vre? Èske w panse kanmenm e. Ap gon bagay ki ka fèt. Kanmenm, èske w panse, m pa di ou menm non k ap gon bagay ki ka fèt non, men kanmenm, èske sansasyon. Ann fè mizansèn nan, ann fè mizansèn nan. Se pa bon ti sansasyon bagay sa yo? Malerezman, repons mwen an senp paske m p ap tatouwe. Ah non. An jis fè mizansèn nan. Jan w konprann on fi de bèl tay, byen anfòm, byen gra, al fè tatou, epi misye pa bandi li. Bon, m pa konnen, sa pral depann de li, epi m pa konnen anyen nan bagay sa. Gason. Ou t ap toujou reponn konsa. Yeah. Antouka, ann kite faz sa frè m. Wi, Théo, ann antre nan jan l te ye a nan koze tatou a. M pa konnen si sa enpe pèsonèl, w a reponn. Avrèdi, mwen wè w fè tatou. Èske tatou sa yo gen yon definisyon? Èske se ou jis fè pou plezi oubyen yon bagay ki atire w oubyen petèt mennaj ou oubyen m pa konnen si non mennaj ou oubyen non manman w, non moun petèt ki konte pou ou men ou ka ba nou yon ti definisyon de tatou sa yo. Tatouaj an swa se yon bagay ke m renmen, men gen tatouaj ladan sou mwen ki signifikatif anpil. Ou konprann sa m di w lan? Nòmalman m gen non manman m sou mwen, nan pwatrin mwen. Ok, ou gen non mennaj ou tou? Non manman m mwen di. Ah ok. Non premye pitit ou an sou li, sou ou tou? M pa gen pitit. Ah ok. Ou poko marye? Madanm ou tou pa sou li? Non. Ah ok. So, men èske sa poko rive w ou brize? Sa bèl te rive men. Ban m di w, ann kite pati sa. E nan Pale Lib Show, nou toujou fè an sòt ke nou ouvri challenge avèk tout envite antre nou ki son aksyon ou verite. Ki se aksyon ou verite. Donk nou pral lanse l la e pou mete yon ti chalè pou kapab tèmine emisyon an pafètman. Men avan ke nou lanse, e si w gen yon mesaj ke w t ap voye bay atis parèy ou yo, kisa l t ap ye? Fokis, kontinye travay, kwè nan rèv ou. E si toutfwa tou ke ou ta deside pataje yon obstak ke w te rankontre sou wout ou e ke w t ap rakonte yo l, pou ke yo vin gen yon fòs pou yo menm kontinye. Repran kesyon an ankò. E si toutfwa ke yon obstak ki te vrèman terib ke w te simonte, epi w t ap rakonte yo nan stil de istwa, pou ke yo menm yo kontinye. Pou yo pa tonbe nan faz sa. Ya, pou yo pa tonbe. E se pa. M kapab di diran pakou m, gen plizyè obstak ke m rankontre, ok. Men sa yo pa t janm yon baryè pou mwen, kòmsi pou anpeche m avanse. Ou konprann sa m di w lan? Paske m se yon nèg, m renmen goumen anpil. Alò, m pa pral di ke m pral pataje yon obstak non. Sa ke m kapab di, ever sa ou gen nan tèt ou a, nenpòt sa ke ou anvi fè, depi w panse l, depi w kwè ladan, w ap fè l. Men, fè l la avèk kisa? Se avèk prensip, disiplin, detèminasyon. Epi depi ke gen rèv lan deja, depi rèv lan gentan la, se pou mete prensip. Depi ou pa gen prensip, ou p ap ka reyalize anyen. Tout bagay lan se prensip lan, detèminasyon epi focus. That's it. Kijan w konprann sa lè gen yon jèn fi sou rezo an epi swa nude li tonbe, sikile, oubyen olye de sa, ou tande ke l twonpe mennaj li avèk yon moun ke pyès moun pa konn se li al nan krèy etc. Epi bagay sa yo difize sou rezo an. Kijan w konprann li nan domèn ou an pandan ke ou se yon tiktokè parèy yo? Non. Yon tiktokez tonbe nan sitiyasyon sa. Èske w pa ta. M pa janm fokis sou sa paske m pa parèy pèsòn. Ou pa janm okouran de sa men e. E pa okouran m pa okouran, m pa fokis sou yo. Paske mwen menm m pa parèy pèsòn, w ap wè kontni m yo diferan. Non Ayiti, men kesyon m nan men ki bò l baze. So, si gon bagay ke w t ap. Antanke jèn, antanke de jèn alò. De kouraj oubyen pou kèk bagay pa rive pwochen k ap vini yo, sa n ap di. M kwè tout egzanp yo la deja, yo kwè l, yo wè ladan, ok, tout moun wè tout egzanp yo. Tout egzanp yo nèt sou tout rezo yo, yo wè l, sa k rive, yo wè sa k pase. M panse ke yo kapab konnen kisa pou yo fè. Souvan fwa. E, eskize, anpil fwa, ou gen dwa pa konnen kisa k pral vini apre yon bagay. Paske gen sa ki rele limit, yon moun kapab mete limit nan lavi l, fason ke l fonksyone, ou konprann sa m di w lan, mòd de vi l, moun li frekante. Paske ou pa ka konnen egzakteman kisa k pral rive, swa pita oudimwens demen. Ou gen dwa fè yon moun konfyans jodi an, epi l trayi konfyans ou aprè. Èske w konprann sa m di w lan? Kounye a la, m panse ke egzanp yo klè. Mentnan, kesyon sa yo ke m pral poze yo la, yo un peu nòmalman a reponn. Ayiti fòk ou ta kanmenm reponn yo. Kèk tiktokez oubyen chantez ayisyèn ke m pral site non ba ou la, ou pral di m si se pou plezi ou pou lavi si w ta rive gen yo nan vi. Vas-y. Ariana. Si se pou plezi ou pou lavi? Ya, plezi lan tankou pase yon moman. Pou la nuit ou pou lavi? Oubyen pou lavi a e gen nan vi w a tou. Sa, m pa ka kouri di l. Paske, eskize, men kòman m ye. M pa ka kouri di, ok, si w ban m tèl moun, m kapab chwazi di si se pou lavi. Paske pou chwazi yon moun pou lavi, gen yon pakèt bagay ki pou mande. Gen sa ki rele abitid, fòk ou konnen stil moun nan, fòk ou konnen kisa l konsome lakay li, fòk ou konnen kisa l fè. M pa ka just kouri di ok pou lanwi oudimwens pou lavi. E pou la, menm pou lanwi an tou, l mande yon pakèt bagay. Paske m pa just rete kòmsi pou le bon plaisir, m di ok m gen dwa wè yon moun jodi an la, m chwazi ok, ok m ap just pase yon nwit avè l. Men kanmenm nou t ap gad sou bote e. Non, sof ke mwen menm m pa gade sou bote sèlman. Fòk moun nan atire m dabò. Ou pase yon nwit avè l. Wi. Kèt, ou vin, ou vin, ou mete m nan anbara la, papa, a kesyon. Paske gen plizyè m te prepare pou ou la, fò ta reponn kèk grenn. Men m reponn. Non, ou pase sou mwen. M pa reponn, brother. M pa pase sou ou. Se yon fè ki nòmal. M pa ka just chwazi yon moun kòmsi jodi an la m di ok, m ap chwazi pou lavi. Non men, m pa ka just di m ap chwazi yon moun pou lavi. Jijman, nou pa fòseman bezwen fè jijman pou li apwofondi. Nou jis di w yon atis ayisyèn ke ou gade sou pwofil li, sou koulè, sou jan li ye, ou di a ok, ban m di pou lanwi oubyen ban m di pou lavi. Fason li ye, ou di a, fanm sa a, m te ka pran l pou lavi. Ou te ka, se yon sipozisyon. Ou te ka pran l pou lavi, a m te ka pran l pou lanwi. Ok, ou jis chwazi. Anyway, ban m di w. Of course, nou pa konnen pèsonalite yo chak la vrèman. Yeah. Anfèt, nou konn sa yo vann. Yo gon pèsonalite ki kache an deyò de sa yo vann nan. Yeah. Men, kanmenm, si gen kèk non atis la, si m site non la, m ka di sa e pou lavi, sa e pou lavi. A di, de, ann pa di de kapasite a 100%, ya, de pwofil, de posti, de bagay, kanmenm, gon, gon, gon. Ya. Gen stil de fanm ke ou renmen, kòmsi de pwofil li, ou ka di a mwen renmen fanm ki gen long cheve, gwo bouda, bagay sa yo, de pwofil li. Ok, kounya la, pa gen pwoblèm. Kòm se konsa ou vle l, kounya n ap fè konparezon. M ap konpare entèl a entèl, epi w ap di m si w t ap fè yon chwa de posti, kiyès w t ap fè. E, ok. Ariana Melissa. M ap toujou chwazi Ariana monchè, klè. Sa w panse? Ok, men kijan n ap fè l? Tant. Non, talè, talè, men se poukisa w chwazi Ariana? Poukisa w chwazi Ariana? Ariana se yon fi ki gen rèv. Ariana se yon fi kòmsi m kapab di ki ase kiltive. E m kapab fè nenpòt gran pwojè avèk Ariana. M kapab fè yon pakèt bagay. E pa fè m pa ka fè l avèk lòt moun ou di an non. Ou di Melissa non. Men gen sa ki rele yon liy a swiv. Èske w konprann sa m di w la? M plis nan liy Ariana ke nan liy Melissa. Ou konprann? M pral pyeje w. Nan siye mouda pa gen kanpe dwat. Tant w ap di Ariana, se tant n ap mete Ariana anfas a yon lòt. E ou ka bay wi, brother. Ariana Abi. Ariana Abi? M ap toujou pran Ariana. Ok, Ariana Cookie. M ap toujou pran Ariana. Ariana Black la. M ap toujou pran Ariana. M ap toujou pran Ariana, monchè. Ariana Rutshelle. Sa son lòt, sa son lòt refleksyon. Ou pa mande m poukisa, sa son lòt refleksyon. Non, ya, eksprime w. Ariana Rutshelle. Kiyès w ap pran ant yo de a? M te kapab toujou pran ni youn ni lòt. Gen yon nan yon kontèks, m te ka pran Rutshelle, nan yon lòt kontèks, m te kapab pran Ariana. Èske w konprann sa m di w la? Rutshelle se yon atis, right? E li bèl fanm, Ariana bèl fanm, tou lè de bèl. Rutshelle anfòm, li konn chante, li gon pakèt bagay, li gon pakèt bèl bagay lakay li. Ou konprann sa m di w la? Ki kapab toujou atire yon gason. E li gen yon pakèt bagay tou, kòmsi yo kapab fè yon moun vle avè l. Èske w konprann sa m di w la? But li kapab tou lè de. Men lè w mete nan balans lan, kiyès ki fè plis pwa? Kiyès ki fè plis pwa? Ya, si w ap balanse l, kiyès ki fè plis pwa? Men kounya la, sou ki kontèks? W ap pale de pwa yo? Dans tous les contextes. Dans tous les contextes, fizik, dans tous les contextes. M t ap pran Ariana. Ariana Bedjine. Paske li plis nan tranch daj mwen. Wè m pa nan lojik la. Ariana, non, nou pa bezwen lojik. Nou fin pran, nou fin pran. Ariana Bedjine. M t ap pran Ariana pi rèd. Ariana Abigail. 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 Yeah. La se autre chose. Ok, se la m t ap tann, m te di m pral pyeje w. Ou pa pyeje m non men, m just fon chwa men. Non, m pa pyeje w kounya chwazi. Wi, m t ap pran Abigail. Men poukisa w pran Abigail? Poukisa ou tonbe Ariana? M plis renmen tip moun Abigail ye a ke Ariana. Ok, e sa k fè w plis renmen? Paske ki diferans ki gen ant yo de a? Sèt mwen menm m wè Ariana plis an stil de plezi, men ki ap fè bèl travay pou sosyete a. Wi. Abigail se yon timoun ki trè edike, Ariana un peu cultivée tou. Yon kapasite ki pi edikatif ke Ariana, men tou lè de. Alò, men sa m fè, m plis konsome Ariana ke Abigail, paske m pa vrèman konn Abigail de fon an konb. Ou konprann sa m di w la? M plis konsome Ariana. Men, ti kras sa m wè de Abigail la, m t ap chwazi Abigail. Sa klè. Se vre. Enben pa gen pwoblèm, n ap lanse pou Aksyon Verite an. E pou nou kapab tèmine show lan, se yon plezi pou m te avèk ou DG. E ou se yon moun ki trè rezève jan ke Shena te di l lan. E mwen, m te renmen vibe yo. Donk, kounye a nou pase nan pati ki pi enpòtan pou emisyon an, ki se chalè lan, pou moun yo wè ki tip de moun ke w ye, kijan ou viv, jan ou vécu. E èske n ap fè l? Èske ou vle ou gen aksè pou a poze moun kesyon tou? Sa pa kòmsi vini de mwen menm èske m vle gen aksè, but si gen yon kesyon ki vini, but m ka poze l. Sa pa pwoblèm. Ou mèt lanse. Aksyon ou verite? Non, e sa m fèk di w sa wi, m pa kòmsi di m pral antre nan lojik kòmsi pou m poze kesyon. But si yon kesyon vini, m kapab jis poze l. Kounya m lan m poze w kesyon. Aksyon ou verite? Aksyon, oh, ou poze m kesyon kounya. Ya, m poze w kesyon. Verite. Verite. Nou ka chwazi poze atis la. Si gen yon kesyon ki. Èske w ap an mezi, bon m p ap di èske w ap an mezi, like, sa ka rive, bon m pa pote nan kad sa. Salye yon moun ki pi enpòtan pou ou. W ap bay non l epi w ap salye l nòmalman anvan w kout chapo. Yon moun ki pi enpòtan pou ou. Verite l mande w, verite l di w. Men se verite. Manman cheri m renmen w anpil. Se verite. Manman m. Ou pa ta bay yon lòt. Aksyon verite? Verite. Verite. Ok, verite. Ok, ou di ou gen mennaj oubyen ou gen madanm? M gen mennaj. Ok. M pa t konnen, m pa t tande sa non. Bon, antouka. Ou te di sa talè a la? Alò, m pa t di sa talè a sou plato a non. Ah ok, li pa t di. Ou gen mennaj. Ok, ant manman w, ant manman w. Tande, ou ba li l. Ou di ou gen mennaj. Non. Ou mèt kite l pale. Non, je di, enben ok, ou gen mennaj. A di, ba li ba ou. Pa wè l pa gen mennaj? Ant manman w ak mennaj ou a, kiyès ou t ap pran? Oh, kòman ant manman m ak mennaj mwen? Kòmsi, poukisa, kòman? W ap chwazi youn, se yon verite, swa w chwazi manman w, ok, swa w chwazi papa w. Manman m, kès ou, oh, ou serye? Manman. Non, paske m konnen gen anpil Non, men kesyon ki te ka bliye manman yo. Non, chè, okenn rapò. Bon, m fik sot di moun ki pi enpòtan pou mwen a se manman m. Nada, nada, Sa te ka rive. Non, pa t ap ka rive. Nada, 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 nada. My mother, yo, Sa pa t ap ka rive, chè. M fik di w li ki pi enpòtan pou mwen la. DG, aksyon verite? Monchè, m konnen règ jwèt lan yo di apre 2 verite se aksyon. Aksyon. Ok, aksyon. Bon, sispèk wi. Bay li pou. Ok, m ap bay aksyon. Oh, Oh, non, ou pa ka bay. Aksyon Sheila. Non, non, li pa konsa. Ok, ok, bay ou. Aksyon Sheila. Ok, èske, bon, m ka Aksyon se yon bagay Aksyon, aksyon, aksyon. W ap rele manman w nan telefòn, epi w ap pale ansanm avè l pou di l kòman l enpòtan pou w, byen ke w sot di sa la, kounye a men w ap rele l, kounye a w ap fè yon aksyon. Modifye l Sheina. Rele manman w nan telefòn, mande l ant ou menm a Ti Jeff kiyès li pi renmen. Oh. M panse ke nan moman la manman ap travay. M pa kwè manman m gen tan kounye a. Li midi manman m nan travay. Antouka. Seryezman. Non, kounye a la, ou ka toujou chanje aksyon an. Li ka pa rele manman l, li rele lòt manman. Pa konnen. Non, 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 non. Ki lòt manman w ap pale? Non, bon, ah, ok, manman, manmi, padon. Li ka pa rele manman, li rele manmi. Rele manmi. Oubyen manmi, ou ka rele manmi. Aksyon m ap ba ou a, se toujou sou mennaj ou. Oh. Ou dakò? Ou ka di sa w ap di a. W ap rele mennaj ou, epi pou di l konsa, nou kite pou wè reyaksyon. Jwèt sa w pa fè l. Ou pa fè jwèt sa. Théo di m pa fè jwèt sa. Théo pa fè jwèt sa. Non, non, ou oblije, ou oblije. Ou oblije, ou oblije, ou oblije. Se yon aksyon li ye, ou oblije. Epi sou plas w ap toujou di l, w ap toujou di se non cho ye. Chwazi, chwazi youn nan medam sa yo pou bo sou fwon. Ah, aksyon sa. Sou fwon. Sou fwon? Fwon an signifie yon bagay. La protection. Sa k pi bèl la. Menaj, menaj nèg la, menaj nèg la, menaj nèg la. Menaj nèg la pral gate. Kounye a m ap kraze chwa nan menm. Kounye a ou di m chwazi yon moun, kounye a ou di m sa k pi bèl la pou m chwazi. Ok, selon ou menm, kiyès ki pi bèl? Talè, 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 talè. Selon ou menm, kiyès ki pi bèl? Paske ou di m sa k pi bèl la. Ou di m chwazi yon moun, apre sa ou di m sa k pi bèl la. Pa ou menm. Non. Sa k pi bèl pou mwen. Selon ou menm, sa k pi bèl. Paske ou di m. Non, tande, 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 tande. Tande, sa k pi bèl pou mwen. Tande, ann fikse, tande, ann nou serye. Men sa k sot di. Misye di m chwazi yon moun la pou m bo sou fwon, youn nan medam yo. E, tande, tande, tande. Youn nan medam yo, chwazi youn. Tande. Chwazi youn. Gon bagay ki rele presizyon. Like li presize la. Ok? Ou di chwazi yon moun pou m bo sou fwon, e sa k pi bèl la? Sa k pi bèl selon ou menm. Sa k pi bèl pou ou a. Non, se pa pou mwen. Non, la beauté est relative. Non. Di sa. Ok, kiyès ki pi bèl? Kiyès ki pi bèl pou ou? Kiyès ki pi bèl pou ou? Kiyès ki pi bèl pou ou? Sa pèsonèl a mwen menm. Li pa ka pèsonèl a ou menm, se yon bote. Se yon bote. Kiyès ki pi bèl pou ou? Se de menm nivo. Si yo menm, si yo menm nivo, talè. Si yo menm nivo, Tande, tande, men, wi, e sa li ye, e sa li ye, e sa li ye. Ann fè aksyon byen. Si, pa fè m sa non, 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 pa fè m sa non. Pa fè m sa. Pwoblèm li genyen se sa k pi bèl la. Retire pi bèl lan epi di chwazi yon. Non, aksyon, ou mèt bo youn nan medam yo nan fwon. Ok, ann senp konsa. Sa chanje pawòl la. Sa ap kouri, sa ap fui menn. Misye ap pran fou yo. Misye ap fou yo. Soudome pa maryaj li mande oubyen m pa konnen. Sonje w bagay konsa. Ou pi pwòch mwen, ban m fè l pou ou. Mèsi. Sa va? Aksyon ou verite pou n ka, pou n ka tèmine. Verite. Kiyès nan medam sa yo pi bèl? Oh. Mwen te twòp. E pa mwen, la w ap chèche l. Sa k bote kounya? Ann. Kounya wè la nou pap fè deba. Ah. Wè la w ap fè analiz lojik. Tande. Nou al fè analiz. Non monchè. Nou al fè analiz. Nou al fè analiz. Nou al fè analiz. Non, m pa konsa. Nou al fè analiz. Ou di, gen de medam sa yo sa k pi bèl. Kounya la, non, tande, tande, tande. Kounya sou ki bote w ap pale? Tande, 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 tande. Non, li menm, li mande w, li di w sa k pi bèl la. Kounya, pa al nan fè lojik, al chache sa k. De ki bote l ap pale kounya? Non, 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 pa antre nan kad bote. Paske lè w di bote, lè w di bote, ou wè yon bagay ki bèl, ki ekstwòdinè. Men lè w antre anndan l, ou wè gen plizyè tip de bote. Kounya, ann antre, ann sèlman gad bote a. Ann globalize. Ann sèlman gad bote a. Ya. Ann gad bote a, se yon moun ki ekstwòdinè, ki vrèman bèl. Ou rele kòman? Berline. Ou rele kòman? Sheina. Sheina, Sheina pi bèl. Sa k fè Sheina pi bèl? Sheina pi bèl. Mwen, mwen, se kounya m di l pa antre nan, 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 nan. Paske se li l chwazi. Mwen, mwen fini. Mwen fini an dènye kesyon. Dènye aksyon. Mwen menm? Dènye aksyon? Dènye aksyon. M poko chwazi non. Ya, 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 ya. M poko chwazi, w a di dènye aksyon. Non, n ap fini ak dènye aksyon. Non, monchè, l ap poze w kesyon, l ap di aksyon verite ankò. Wi, aksyon verite. Aksyon verite. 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 Ki laj ou? M pa janm bay laj mwen. Wè, non, non, non. Théo, non. Théo, non, Théo ap kraze, ap kraze show. Berline poze lòt kesyon. Théo ap kraze show. Sou verite a. Ki fi nan Etchenmay la ou ta anvi kouche? Ki fi nan Etchenmay la? M ta anvi kouche? Non, sa rete mwen menm pèsonèl. Oh, ah, wè. Ah, monchè, ah, monchè, Théo, ah, monchè, Théo. Ah, monchè, Théo, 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 mezanmi. Théo. Pitit, men, moun nan pral gade l, monchè. Fò moun nan tou wè l. Ebyen, fò m fè nou fè kòlè tou, mesye, m solye. Non, non, fò m fè nou fè kòlè tou. Fò moun nan, fò moun nan, fò moun nan, fò moun nan ta, ou ta renmen pase, mezanmi. Ebyen. Men, ou ka reponn ti sa. Gen plizyè lè ou pase sou nou. Omwen la, fon chwa. Met Felicia Ross sou platfòm nan. Felice? Felicia. Felicia? Oh, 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 sa vle di, non, misye gen gou, misye gen gou, misye gen gou. Li gen gou, li gen gou, li gen gou. Non, bon ti bagay. Misye gen gou, misye gen gou, misye gen gou. Kon pou moun ki pa konnen yo, e reyalizatè, y ap mete, y ap mete. Èske sa pa mete nou pwoblèm a menaj? Pa gen rapò non menm. Non, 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 non. Ah, mwen kot misye te ye, relasyon li bezwen kraze. Ou bezwen kraze relasyon nèg la. W ap fè kontak la, w ap rele adwat agoch la, mande la. Kote Felicia ye? Mwen menm mennaj ou la, kou rive la oubyen lè n resi rankontre a la, telefòn nou gentan nan liv la menm, ap fouye ti bagay. Pou m wè konvèsasyon mwen ak Felicia, kijan ou itilize ChatGPT pou ka voye bèl ti tèks ba li, jiskaske li arive tonbe pou ou. Ou konprann sa m di w la wi? E sa k fè w wè, ou dizay tèt ou lè w ap sòti, pou si l kwaze w nan lari a pou l ka tou tonbe. Non, nèg la son atis, nèg la son atis, li pa ka sòti nenpòt ki jan. M gen enpresyon la, nan pwochèn fwa n ap envite Felicia la, ou la. Kot Felicia ye? Ayiti? M pa konn ki bò l ye nan moman. Kote l ye? Moun ki di nou konnen li. M pa konn kote l ye non. Non, mwen m konèt, mwen m konèt li sou rezo a. Ayiti l ye? M konèt li sou rezo a. Kiyès Felicia? Yon Ayisyèn? Wi, son Ayisyèn, son artiste féminin. Li ka fasil a rezoud. N ap mete l anfas ou la, epi n ap fè rechèch la, gade kiyès ki Felicia Ross la. Tout bagay fèt, konprann? N ap fè yon rankont, n ap achte l bag tou, achte l bag tou. Non, ou te di dènye a, wi. Non, m te di sa, n ap fini a yon aksyon. M toujou presize lè m ap pale. M di n ap fini a yon aksyon. Kounye a aksyon potko rive. Ou wè? Non. Ah non, e pa la. Tande, si gen va la, nou t ap. Non, non, non. Tande, men sa misye di, misye di n ap fini ansanm avèk yon aksyon. Sa fè m di w, m poko chwazi kòman m fè konnen se aksyon l ap ye. Kounye a, non, ou te di aprè chak. Sa vle di se tou dènye l t ap ye. Men dènye a fenk sot fèt la. Ou di aprè de verite, gen yon aksyon, se règ jwèt la w te di. Kounye a mentnan, de verite la, n ap fini a yon aksyon. N ap fini a yon aksyon. Pa fò m fò, non, m just. Non, men pou sa misye pa tou fini l avèk aksyon an talè a. Non, paske ou pa chwazi aksyon an. Ebyen, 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 tande, ebyen se li menm ki te dezyèm, dènye kesyon an. Donk li pa t aksyon ladan. Dènye kesyon verite. E ki te dènye kesyon an? E de aksyon de verite. Sa te dènye kesyon verite. Kounye a n ap fini la aksyon an. Dènye, kounye a dènye kesyon. Sou plato a ou gen pou w fè de aksyon. A vrè di ou pa fè ou fè yonn. Aksyon verite. Non, m pa aksyonè. Pèp la pa gen ankò, mezanmi, pa M pa aksyonè. Non, non. M pa ba w bagay ki gwo, monchè. Non, non, fò jwenn, non, fò jwenn yon ti aksyon. Depi ou te gentan antre nan challenge, ou kòmanse, a vrè di, non, men, ou kòmanse fò fini. Men jiska mentnan, pa gen okenn kote ki te make pou n di m ke m ap reponn avèk de aksyon, kat verite, non. Non, e pa sa, nou pa di de aksyon, kat verite. Tou senpleman, non, m gen dwa pa anvi kontinye l. Ou pa ka pa anvi kontinye l, nou kòmanse, like, tande, tande. E ou ki di, aprè de verite, se yon aksyon. Wi, men èske kounye a la menm nou te di ke n ap bay de aksyon e kat verite? E mwen m te di, non, nou pa di e mwen m te di n ap fini ak yon aksyon. Kounye a la, si nan kesyon sa k sot poze a pa t yon aksyon, kounye a n ap fini ak yon aksyon. Fè pa fè fanatik yo plezi. Yo pa wè twò. Yo pa wè fasil. Ou konsa lapolis tou, wi. Yo pa wè fasil. Ou konsa lapolis tou, wi. Kisa? Ou konsa? M pa tande sa w di a byen. Ou pale. Ou pale la. Ou konsa lapolis yo tou. Lè yo kanpe w. Wi, se pa m kanpe m. Ah, wè. Kounye a, kòm nou trete mwen a Non, se timoun, timoun, timoun ti chapo. Ou konn depi l gen ti chapo, l gen ti priyè, li gen ti afè. Aksyon ou verite? Aksyon. Ok. E fon alsiyis o 30 segonn pou n ka fini emisyon. Epi n ap tou fini. Avan n fini fanatik yo, Ibiza, Loulou Bar, DG Antonio, se te yon plezi pou n te antre lakay nou. Mwen salye Bertho, m salye Antonio, m salye DG Oula, m salye tout nèg nèt ki sipòte mwen e ki toujou avèk mwen, Berline, Kervens, Sheina, so se yon plezi pou Pale Lib Show te antre lakay nou. Pataje, abòne, like epi kòmante, epi Theo se te yon plezi pou m te avèk ou. Kounya la n ap fini emisyon an konsa jodi a. Nan siye mouda, pa gen kanpe dwat, epi Theo, yon ti alsiyis la, ou konprann. Non, monchè. Epi m ka tou fini emisyon pou l tou fini konsa, close. Hein? Enposib, monchè. A, tou kite m fin fè tout rale sa, tout dekwat, tout bèl slam sa. Sa enposib, monchè. A di ou pa antre nan kat gason k ap fè alsiyis lan. Non, e pa kesyon pa antre nan kat gason fè alsiyis non. Men kounya la, sou ki aksyon alsiyis la ap fèt la? Oh, envante, monchè, misye fè l plizyè fwa, wi. Misye. Oh, misye fè l, misye, lè l a yon fi. E misye k fè plis bri, wi. Kounya la, m avèk yon fi la mwen menm. Bon, m pa konnen, al jwenn misye, al jwenn. Antouka. Ebyen, pa gen pwoblèm. Se te yon plezi pou m t avèk nou jodi an. Oh. Sa e chote yo, sa e chote yo. M sezi, a e chote yo, a e chote yo. Non, misye fèk sot di m la, li, se te yon plezi pou l t avè m, wi. E mwen menm tou, m di l se te yon plezi pou m t avè l tou. Salye yon de moun non pou m ka fè fini. Monchè, m ap salye Titèf, Respè Sing, k ap fè yon gwo travay nan moman an. E m ap bliye staff 100% Black lan, ki gen Angel, yon pakèt moun wi. Gen Semikov. Mwen gen Angel avèk Achille Debès, epi m gen Chouby Legend, elèv mwen. Epi kiyès ankò, m gen Ti Rich ki se ti neve m. Anpil love pou ou, epi manman m, papa m, tout fanmi m nèt. Voye yon gwo bizou pou nou, m renmen nou anpil. Lè se mouda, pa gen kanpe dwat.